Bonswa mon amour, kòman w ye? Ou anfòm ou ye? Ap kenbe? Wi. Dakò, chita non bebe. Kòman w ye? Depi avan yè m ap rele w nan telefòn, sa k pase? Telefòn ou pa bon bebe? Telefòn mwen pa bon non cheri, mwen pa janm pase wè nan telefòn. Non, ou konnen akoz de aktivite yo, donk sa fè ke m pa ka pase souvan bebe, ou konn sa, ou konn sa. Ou konnen dayè papa w deja pa la, ou di m papa w pa la, donk m pa ka kite w lakay la pou kont ou, pa vre? Ok cheri, m konprann, men cheri, ou pa janm pase wè m yon jou, men m konnen panse timoun nan ou konnen m renmen w, ou konnen m renmen w, pa vre chouchou? Kòman bebe a ye? L ap sote, bagay, pa vre? Apre sa. Epi ou konnen papa m pa t la l antre, li bezwen wè m wi. Papa w antre? Wi. Oh, depi kilè l antre la? Avan yè. Oh, tan mye bebe. Wi, li bezwen wè cheri. Paske ou konnen m te sou dout paske m te byen anvi wè papa w pou. Oh, men papa m. Bonswa papa, kòman w ye? Mwen anfòm wi papi cheri, e ou menm? Ah, nou byen wi ti cheri m, sa k regle menm? Papa, ou pa janm voye wè m menm, ou pa janm voye anyen ban mwen papa. Bon, ou konnen pitit fi m, m toujou voye pou ou mwen, pa di sa. Si m ka, si m pran ti tan m pa voye, ou pa ka di m pa voye. Men ou fè twòp tan ou pa janm voye anyen pou mwen. Nan jwèt konsa, kòman vant ou fè gwo konsa? Wi papa, mwen ansent, mwen ansent. Kisa? Oh Jezi! Papa, e pa fòt mwen, paske depi lòt jou ou pa janm voye anyen. Kòman e pa fòt ou a? Paske m pa t jwenn manje pou m manje. Ou pa jwenn manje. Bon, m toujou voye kòb pou ou pa mon kach, kounye a w di m konsa e pa fòt ou. Non, sa pa fè sa ankò, papa. Kounye a si m pran 2 ou 3 jou m pa voye pou ou, ou oblije ansent poutèt sa? Men sa fè lontan papa, sa fè lontan sa ou pa janm voye anyen. Men bon, pou kiyès ou ansent ansent sa? Pou yon ti gason m ret dèyè a. Kiyès ti gason sa ye? Li fèk vin ret nan zòn nan wi. Ou ka fè m wè ak ti gason an? Enben oke papa, m ap fè w wè avè l. Enben oke, m ap tann ou. Oke, ou mèt tann mwen, m ap vini. Dakò. Oh, sa m wè la? Sa l ye la, papa? Ou rekonèt li? Ah, e pou li w ansent lan? Wi, papa, e li menm. Ou rekonèt li? Kòman si m rekonèt? Ou pa janm konnen si misye ti frè m li ye? Woy!